Kijan w santi w? Ou pa santi w kèlke pa ou gon pwoblèm? M just pa gade yo. Hein, kijan w santi w, hein? Èske w pa santi tèt ou fè w mal souvan? Ou pa pran lang? Anpil. Fò w pran lang. Anpil. Fò w pran lang, cheri. Men èske mennaj ou pa gen an se volontè oubyen ou te gen youn e sa kraze? Ah, m te genyen, sa kraze. Kiyès nan nou de ki te twonpe lòt la? Genlè nou tou de. Ou pa gen fè m trangle. Enteresan, hein? Enteresan, m byen kontan m te kòmanse sijè sa avè w konsa. E w ap di m verite. Tout laverite. Ok, nou pral pale. E anvan nou rive nan kote m sipoze rive a, konbyen tan ou te gen a nèg sa? 12 ans. Ouch! Oh, 12 ans fè n plis mal ke twonpe a. A di ou te gen 12 ans a nèg sa. Kiyès nan nou de a, kiyès nan nou de a ki twonpe lòt anvan? M pa konnen. A pa, men sof ke w konnen, nou toulède a fè l. M just di l konsa. Ou just di l konsa paske ou konnen ou menm ou fè l. Men ou pa konn si misye te fè l li menm. M konn tèt mwen, m pa konn tèt, m pa konn moun nan. Ok. A di ou konnen ou menm pou bò pa w la ou menm, vòlè konfime, men pou misye nou poko fin konnen. Ou menm se yon vòlè konfime ou ye, ou twonpe l, ou pran l, ou pran l nèt e nou pa ka efase plumen an. Bon bagay cheri. Men kisa ki te manke nan relasyon pandan 12 ans? M panse relasyon sa ta sipoze pi grandi, pi pwisan, bon kisa ki te manke pou ou nan relasyon an? Bon, m pa wè sa k te manke a non. Sa vle di se yon bon maten w leve w di, Humm! Humm! Ban m al konyen sou li. E sa w fè? Ou leve, ou leve avèk yon lide, ou di ban m al plimen sou li, ou al pran bwa. Ou leve, ou al pran bwa. Non. Ou just koute lide w, lide w di w al pran l, ou pran l. Epi ou bay. E pa sa k fè sa. E pa sa k fè sa. Eskize. Ou pa ka kite m ap lage konsa cheri. Fò w koupe pa w la nan bouch mwen pou ban nou bon vèsyon an. Konsa men e pa vre. E pa sa k fè sa. Sa k fè sa? Pale avè m. Bon non, m pa fin twò, m poko fin konprann non, paske se jis nou te ansanm epi nou pa chwazi ansanm ankò. Pandan, aprè 12 ans relasyon. Aprè 12 ans relasyon an, ou te avèk yon moun, ou just deside yon jou ou di ou pa avè l ankò. San moun nan pa fè w anyen. Se li menm, e pa mwen menm. Èske w dous? Se sa l konn di, m pa konnen. Ki pòz prefere w? Ouf! M pa gen youn kòmsi yon sèl non. M renmen backchat epi m renmen lè m moute anlè. Ok. Men èske lè misye te konn ap plumen w, lè l te konn ap fè w moute anlè, lè l te konn ap ba w backchat yo, èske tankou misye te konn byen akonpanye backchat la pou ou, ba w tout sa w bezwen nan backchat la, pou w konble backchat la? Bon, m te konn santi m byen, m pa konn lè w pale de tout sa pou m te jwenn, tankou kisa l te, m panse w te ka di m. Oh, non, yon backchat pa yon. E èske nèg la ba w bon ti tap? Èske l ba w bon ti dan krab? Konprann? Bon bagay. Èske ou te konn pran ti dan krab ou lit lit? Gen 12 an, ou pa bezwen wont cheri, ou te gen 12 an. E, ou te gen 12 an a nèg, ou gen dwa fè tout sa w vle nèt avè l, fò w fyè e cheri, ou te gen 12 an avèk yon nèg. Wi, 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 wi. E relasyon ki pi long wi nou, pou jiskaprezan la, dat gen moun k ap pase la. E relasyon ki pi long wi nou tande bò isi an. Felisitasyon ma chérie. Okontrè fòk nou bat bravo pou li. Depi 2012, sa vle di ke m panse. Ou fè 12 an w ap pran yon sèl bwa. Vwala, paske m t ankò timoun, kounya la genlè e paske m kòmanse gran ki fè sa kanpe. Ok, men èske an kèlke pa nan ou menm ou pa di kèt men m bouke, m bouke pou yon sèl zozo, m ta renmen tankou fè yon lòt avanti, m ta renmen goute, sa pa janm rive w? Pandan 12 ans sa ou pa janm anvi plumen avèk okenn lòt gason? Li manke m anpil, anpil, anpil. Sa k manke w la? Zozo a. Zozo a, men misye pa tèlman manke w, men zozo a trè, trè manke w. Bon, misye, m pa di misye, paske w ap pale kòmsi w mansyone de bwa, m di w bwa, men misye menm manke m. Ok, men si w ta jwenn pou tounen a misye, w ap tounen avè l? Jisteman, byen rapid. Ou ka banm nimewo misye pou m rele l kounya? Negatif. Hein? Non. Poukisa? Ou ka banm nimewo telefòn nan. Ou konnen m son moun ki cool depi n rele l la, depi m rele l la e m ap pale avè l antanke gason epi mwen menm avan n dòmi la n ap ba w mennaj lan. Bak. Rèd, rèd, rèd. Ou pa vle? Depi l te vle m l ap tounen. Non cheri, dèfwa moun ap tann youn nan nou pou fè premye pa. Gad jan w wè jan w ap di w anvi tounen avè l la, konsa tou misye ka anvi tounen avè w. Just voye nimewo telefòn nan ban mwen epi m ap rele l. Sa w panse? Ebyen n a fè sa aprè. Aprè kilè? La nan live lan pou n fè l pou tout moun tande cheri. Oh non m pap kapab. Ou pap ka fè sa? Ok. Anben cheri nou pap kenbe w twòp non men mèsi dèske w te fè ti patisipe ansanm avèk nou. Nou ta pral eseye nou ta pral eseye jere relasyon an pou w chanje sa fè w jwenn nèg la back men domaj ou pa gen ase kran. Mèsi dèske w te patisipe ansanm avè nou ok ma chérie. Mèsi.